Moun wap gade la, sebyen, Martin Moïse, li selman debaken nan peyi d'Haïti, aprel fin entren ambitasyon salye prezident Jovenel Moïse, ebyen, li debaken nan vil Jeremie. Mpa kache di ou, rive Martin rive nan vil Jeremie, e pot prezident Jovenel Moïse tege chans kon su avan yo tetouyel, ebyen, <laughs> Mè vey fèt wè oui nan Jeremie Mpral eksplike ou Jantibou avèp kreol la di Fou mi ap travay La singal ap chanti Sèt bandi tombe Divers lot blese Se yon bon nouvel nespa Deje la polis la leon chal Prezote bilan sa Devon la pres apre yon operasyon Ki tap fèt nan martisan yèr Ponen operasyon sa Mèdam matnozèl zè mèsyè Gè yon polisye ki tombe Men li e portan wè oui, pou konè nan ki kondisyon. Mbra l'eksplike wè. San bliye nan vilokay, ebyen la polis mene yo koken chen operasyon. Banti pren kode pou pa chapè. Kez nan yo anba kode. Men le wap gade pou ki sa jen ga son sa yo pren kode la. Franchman, se bagay pou tapete kriye wè. Oui? E kom ti pou feb kriye wè la di. A la bel kuri tabel, si bouke pati eksiste. Yon week-end, rêtez un week-end. Depuis le week-end, arrivé, chez Foucault. Tout aïsien connecté. Taxe X9. C'est plaisir. Je invite à les chaises ou chita. Je vous invite à prendre C'est un plaisir. Je vous Tout ou. Non bon amite, sans retirer, sans mette. Bonjour. Bonsoir tout le monde. Comment Encore une fois, je vous remercie. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou et patience. Ou. Merci parce que like, Merci parce que vous abonnez et merci parce que partager vidéo ça fait un plaisir en pile en pile encore autre fois ça fait tomber sous channel là pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo ses amis pas ou Foukou. nous eu la chance présenter un petit compte et compte ça qui c'était tout on sans fond tout on sans fond c'est bague. merci à chaque fanatique qui commenté. un petit clic craque pour nouveau compte que nous gayer de lo pas hésiter à quitter éléments de réponse pas là non commentaire là ça fait nous plaisir en pile en pile mesdames mademoiselles et messieurs Jean Kennedy annoncé eh bien hier et Martine Moïse débarquait non au Cap le pays d'Haïti c'est à un pile que content à en pile la joie Kapwa, kapwa, se te debake Vin, renkontre Martin Moïse nan airport Sa ki tap etone an pil moun Kom nou te konen e En pil medya te fe konen Ke dam nan pa pran bal Se te bal katouche Me fwese se vye neme lop gade pon yet sa Wabagay la te trizwe Pare te koud la Li pa ka pliye ankon Dok page mouvman ki kapap fet Si wè moun debake les Etats-Unis d'Amerik Pou wè malgre tout intervensyon chirijikal pou e koman yo te kapab mette bra a doat pou retounen nan normali li pa kapab, sa vle di nou ka kopran, koman bagay yo te komplike e nou we devan la pres Martin Moïse te deklare li depran plizye bal tout bon kot li gen kot li te kase me grasso a rendu a diye, li, di li toune sou depye, le e nou kapab ou e dapre deklarasyon ansyen premier dam nan, li gen tout bon sens li sou li, el pre la mache tout kote la, renkontre ansanman vek pop pour le mandat de justice pour président Jovenel Moïse. Dans ce moment-là, en pile moun a posé tête à question. Est-ce que Martine Guérival Elle a compliqué. Bagay la red, on dire se kounya noue politik la komanse goun sens nan peyi da iti. Paske monsye ou la, tout se sens unik, yo tabjere bagay yo, tout se tenet patge. Kounya la noue goun faze pozitif ki rentre nan bagay la se kounya noue senti. Goun vi, goun gou paske konen la vi a li mem li ekilibre, la vi, la mor, nuit, jou. Me, monsye ou, on dire se tenet net, me kounya la ou komanse wanti pre de soley ou senti. Sonti bagay la komanse ekilibre paske tout monsye ki te layo apre ou fin asasiniye prezident Jovenel Moïse ou e tout tenon sel sens yo ap pete kouri me kounya la nou e goun lot sens pou pase monte. Jok mde anose ou e che wap gade imaj sa se Martin Moïse ki debake nan vil cheremi. Yon ful moun moun monte moto. Moun avek mayo sou yo yo apre le vive Martin Moïse vive prezident Jovenel Moïse e jistis pou prezident Jovenel Moïse. Nou kap ap gade la atrave foto sa, mantin ki kap e debou, kap kore peyizan yo, pandan doma yo a marke, nou mande jistis pou prezident Jovenel Moïse. Dok se ak an pil ke kontan, moun tap vole an le, bat bravo! Yo, content, ouais, ancien premier dame, non? Depuis un bon bout de temps qui quittait pays à cause, ça s'est passé, dans la date qui était 7 juillet 2021, la Kaeli, quand elle était assassinée président, et eh bien, Martine Moïse, débarqué, debake, débarqué, débarqué, nous capable, ouais, qu'environ n'est pas, euh, sec. Grande sécurité, et nous capable <laughs> nou yeah, nou de remarquer, pas tête qui est coulé parmi l'autre policier, Et nous capable, voir comment accueillir là, et nous, sommes tellement content, ouais, Martine. Et hier, à travers déclaration Martine Moïse, nous, sommes, le dit, les tournées pour le vin, continuer faire sa président Jovenel Moïse fait, Et mon justice, l'île là, pou lè repon nè kèsyon la jistis nan jou kap vini yo la. Madame, mademoiselles et messieurs, an pil moun rete men an bouche pou di kèt. Nan mouman la, san blè se sel Matin Moïse ki ka flanè nan tout peya, vole lèl, blèl, debake lèl, blèl, kote lèl, blèl, nan peya. Paske, apre asansina Jovenel Moïse, en konè pou peyzan ki sa prezident Jovenel Moïse te reprezentè. Paske, Dapre deklarasyon divers, peyizan yo di ou se premye fwa, yo wè yon, yon prezidant desan vin chita manje ansamakyo, pale ansamakyo, tondeyo e edeyo jere kek bagay. E nan mou mantrebleman de ter la te frape gran sud pey ya, mba kache di nou, anpil moun te plenye, anpil moun te soufri de prezans prezidant Jovenel Moïse, gen ki te mem di, mem si l pat kaban wanyen,

Ou an pil moun, se le sa, yo tap pral kone ki es prezident Jovenel Moïse te tout bon vre, ki sal tap fe pou ki sal tap batay. An pil moun pral kompran tou nan ki nivou ke peyi arive, koman politisyen nan peyi a kebe peyi a nan gagan, yo tout korompi e non selman sa tou nan plasyo e a posyo okupe a, se pan yon kserye yo vin fe, ke vin fe skal an atanda pou yon lot vini paske se bosyo ki mete yo la, E a chak fwa gwen desisyon seryo ka prenen peyi ya, ebyen moun sa yo toujou la pou kreye diversyon, kreye klima ensekirite, koz desisyon ka prenen pou peyi ya li pa prale nan sens bosyo. Moun ki mete yo la paske son ekip servite fidel. Dok frese se, se bieneme, se ak an pil ke kontan moun yo tap resevo a matin, paske nou konen aktuelman la, <laughs> si yo moun bezou fe kapayi, Il n'y a pas de pour le la il justice pour président Jovenel Moïse. Et nous, Capaboué, pendant la singale, li même la a chanté, a encore, et pourtant, Fumi li même a travail. Et je ne me pas nous Eric Jean-Baptiste lui-même, papa, papi Eric, yes, papi Eric qui très intelligent, a commencé acheter où, a commencé à acheter quoi. Pendant tout, RDNP nan do pi kwa, nan do wwa, li komanse bay peyizan pou komanse sekle pou li an ato dal riven sou yo pwiske li menm fol fin jere ti sa pato prins la apre sa pou l debake nan bon. En tou ka, Martine Moïse vin dounen superstar pey ya pa gen jouet nan sa e debakou ed. Martine Moïse debake nan jere mi an separensi. Parce que, gon série de, grands grand monde pour aller, ouais, qui pour qui bon passage, ouais, ça me doula, qui pour l'eau. Eh, nan jou cap Vigno là quand on a matin débarqué, lui entraîne en habitation, sorti sautille, ou elle fait Jérémy, ha, ou metton, la privée porte au prince Et là, la privée porte au prince c'est pas petit bagaille qui piti. Et tourner la tourner, ou après, elle font l'autre branche, la bas l'autre département, après ça, pour le tourner, parce qu'il faut le cadrer, le pays. C'est pas blague, non Prends le En tout cas, reste connecté Parce que le pays d'Haïti, il non Limite, frère, c'est ça. Faut que les joints des pays, ça a longtemps. Jasper a fait trop de temps petit Petite, a mouri trop. Trop, l'argent gaspillé gaspille, tandis que nous-mêmes, nous, pas jamais bénéficier rien. pou nou jouy de sa kapasya. Li la li tan pou gato nasyonal la, li separe pou nou chak joen tranj panwa. Frense sa, bine men, jan kem te anonsè ou, e bie, la polis mene yon operasyon, set bandi tombe, e di fes lot soti blese. E bie, deje PNH la, rakonte sa ki pase yè an amatisan, sepandan ge kek moun ki ta pase, e pi bandi soti pou ke, li fe bap yon psou yo, la polis te interveni rapide, te ge yon total dejou, 6 à 7 policiers qui étaient dans un chat donc chat à kao o panne malgré diverses manœuvres ont été fait ils ont été intervenir rapide donc comme on connaît la police tape reposté ensemble avec bandi bandits. Ils ont été arrivé stopper vider à terre. bandits sans compter ça sa, qui blessé mais qu'on y a là pendant qu'on connaît depuis ces balles capturées, il y a possibilité pour tous les Il y qui sont victimes. Malheureusement, il y a un policier qui est Et nous, capables, les gens de GPNH ont expliqué comment un policier ça tombé. Ils ont expliqué qui est ce policier. C'était un bon grain de policier. Parce que dans le moment là, si un policier a choisi de participer à l'opération pour mettre hein? la sécurité, nous devons garder ça. Parce que, la police. La police divisait en miette de Ce n'est pas moi qui dit nous, nous déjà connaissons qui ça passer passé aussi, la police là. Pour plus de détails, entre des déclarations des GPNH là, Léon Charles. Merci pour la parole. Je vais profiter de moment pour saluer tout le monde la presse avec nous matin. Après toute disposition que la police a été pour catégoriser les métropolitaines là, et renforcer la présence sur route Il y a midi, il y a des bandits qui ont attaqué les gens qui est passé sur route là. La police a réagi et après manœuvre que tu a fait, ils ne vont pas mécaniser. Malgré tout, les policiers ont continué à poster sur place. Nous devons oui. renforcer à travers plusieurs entités pour accompagner les policiers qui étaient en difficulté. Comme bilan, sept des huit policiers qui étaient dans le été arrivés évacués. Et malheureusement, les policiers qui sont tombés. Après qu'ils étaient fondés tour, et apparemment, les bandits ont été récupérés. Nous avons policier qui était de connaissance, nous avons à l'hôpital, maintenant Kounia est à l'escape. Mais tout dit, sept bandits, des stoppés, plusieurs autres blessés, selon l'information que nous avons eu à travers le service d'intelligence. Au commandement de ces cépatils, à famille policière, Policiers, policiers exil de c'est un policier modèle disciplinaire. Il est tombé pendant la défense PIA, pendant la défense la police. On a continué à faire patrouille sur tout le monde ça, pour ne permettre aux populations de vacquer population à l'occupation. Que tout le monde ait l'école, que le business a fonctionné, que tout le monde ait utilisé à ça. Dispositifs les que débranche, avons les réduits, limité de capacité de nuisance de Bantisayo sur Axe Mantissan, qui est pour y terroriser la population. Nous allons continuer à renforcer le dispositif de sécurité sur AXA et nous continué continuer à faire ça pour nous attraquer arrêter tout, tout bandit qui était participé dans l'assassinat policier Michel Exil et pour traduire devant la justice. Nous lançons un appel à toute population pour nous continuer à appuyer police nous dans tout effort là fait pour rétablir l'ordre dans toute communauté Kouti bant si yon prasip yon kafe nan wak. Mersi pou. DG, wap waz yon bay tout detay sa ou non DG? Et j'ai, ou pas besoin de tout détail, ça, ou faire ça, nest capable, pas, pas parce que, là il compliqué, nous comprenons tout le bagaille yo compliqué, ou pas besoin de tout le si détail, ça, donc, immédiatement, nous finissons l'opération, opération donc, population, lui-même, la la, la, la poêle, ensemble avec des gringels, et la poêle, qui belle travail, la police, arrive fait. Fresese bien eme, la polis nan tet kole ak pake okay la menen yon kokin chen operasyon samdi maten la, ebyen, 15 individi arive jwen arrestasyon yo. E atrave kek imaj, nou ka pa bwa son ekip peti jen gason. Ebyen, monsye sa yo, nan ki sa la polis arive mete yo abakod, neg yo monte yon asosyasyon, neg yo ap vole moto, Les gens ont acheté des armes, ils ont pillé, ils ont fait braquage, ils ont eu des gants parce qu'ils ont besoin de mettre des pressions pour les balles, pour traverser. Où est-ce que c'est causé dans le pays ya? Et puis, ce qui s'est passé, pendant que M. réuni pour fait le coup, eh bien, la police est arrivée, c'est que les gens ont émis 15 ans. An bakon, se bie la polis kontinye kon sa. Frèze sa bie neme, e bie jusqu'a prezant, de an vwa e spesyal yon an peyi d'Haïti kontinye ap negosye ansam avek tout akte politik yo pou konen ki desisyon ap pran koman yo pral jwen yon akon inklusif pou tout moun lad pou n kapab ale nan eleksyon e pou genyen yon gouvernement ki monte. Je kem te anonsen nou maten, ebyen eh nou konen bon kote pa André Michel di. PM Ariel, donc il y a toujours le Québec, même position quand elle déclarait ensemble avec étrangers pas qu'il y une provision légale pour que soit capable de mettre des gens, ou bien trois gens dans la tête pays, il y a absolument qu'il y ait un premier ministre et puis c'est tout qui pourra le permettre aller dans l'élection, qui la possibilité pour tout le monde entrer dans l'accord nous avons lui peine qui est dans tête du Sénat il y a même un débat qui n'a pas qu'à fait ça faut que y un accord largement large pour tout le monde participer comme étant donné signaté peines, déjà dit il a accepté il jeté dévolu sous livraison de sa mémoire pour que li capable président transition et puis il a toujours arrivé Ariel comme PM et il a voulu pouvoir trois têtes et nous gagnons. Et, à quoi montana lui-même qui voulait, pour deux mounes, yon président provisoire, ensemble avec yon premier ministre, qui pour diriger pour tout là. Donc, eh bien, nous connaissons blanc yon mêmes yon compétent, ou qui a dit, si monsieur, Fok nous refait, bah, là, bah, là pas qu'à aller, ça yon équipe, pas qu'à jouer et puis, yon l'autre équipe, nan la rue, pendant qu'il n'a pas nan lui-même, les continuer à faire rage. Pour fusion, lui-même, rivelle, rivelle, comme étant donné, comme ça parce pas, elle, c'est si gregoul, de gregoul, tout dit, blanc yo pays, nous, grand goût. Nous, grand goût. Nous, pas cal dans l'élection parce que nous, grand goût. C'est quoi l'histoire, frère? Lorsqu'on dirigeant qui révèle seulement dit, nous, grand goût, le cal dans l'élection. Comprends <laughs> bien. Comprends bien, frère? Geden bagay ou gen la kayou, c'est pas bagay pour moun koné. Ou ka toujours grand goût, bon pas supposé saf dans la vie. Problème grand goût, c'est Aïssé qui pour résoudre bagay ça Bon, déjà son mot lié pour nous. Pour, nous pas qu'à Chita pour nous mettre ensemble, pour que nous prenons bonne décision pour pays. Ça, déjà, sont, toute journée, sont les États-Unis. Qu'avouer un spécial, un spécial, un spécial, n'a Pour Chita, pour alain Michel, faire le coller ensemble avec PHTK, pour Chita, pour le râler, garder nos sénat pour le faire coller ensemble avec l'autre, pour le faire nous marier, faut autant ensemble. Mais c'est quoi l'histoire? Tandis que, nous c'est frères accès, nous sortons dans même entrailles, nous gaim même papa, nous gaim même maman. Ça déjà son honte qu'on y a là pour, pour arriver, pour bagaille pays à discuter l'autre là nous grand goul. Frères c'est bien-aimé, faut que nous comprenne. Même Jean proverbe créole la dit, pas jamais faire route avec monde qui pas ka grand goul parce que immédiatement le river côté le grand goul pas ka encore, là vente nous pour manger. Gon série de moun nous pas qu'accepter accepter en politique, gros série de moun nous pas qu'à quitter, la parole sous nos peuples. Gon série de moun ka ou pep. Fok nou di yo représenter que nous di ça non, nous pas ka diriger. Parce que avenir au pays pas dépend seulement de manger. Moun pas vivre seulement de manger et nous capable Dirigeant, nous, y'a seulement contentés on a mangé, pep grand goût, pep grand goût, pep grand goût, grand goût. Tandis que, pendant y'a p'tit pep grand goût, ça, n'avez pas jamais créé y'a moyen, parce que, ça qui fait l'autre pays, y'a, ladan, la. tea, foun, bon pays, y'a mangé là-dedans, c'est dans tes mangés au y a y'a soleil, là. Y'a y'a de l'eau. Y'a y'a tout bagailleux. Nous-mêmes, tout nous guette, nous guette tout. Qui ça nous chita? Pour nous fond, pour nous prendre décision qu'à bon pour pays, je n'ai jamais dit à nous pas tout le monde capitaliste. a blanc ou grec qui ça l'a fait pour nous, l'a débarqué, l'a caillé, li, li produit une équipe diri qui pas qu'à rien pour nous, vide pas, Borisite parce que tout autant qu'on problème, c'est pas ou que problème, là, ou pas jam conséquence, là. Sincèrement. le si moun si monde la, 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 yon la, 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 Fwa komanse fè l soufri pou l senti l ap gaspye ya. Ki konsekans sa genye sou la vil? Me, tout pe yu wè sou la te, se toujou ONG, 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 ONG. Kap debake, kap pote et, kap zwa oui. Gen tan milyon moun ki regou. Fwa yo fon bagay pou li. Pe yi sa pab jam avan se freze se. E vant nou pab jamble. Se lè ke nou chita, nou di ket. Nou se aisyen. Ou se aisyen. Ou fè pati de tel pati politik, men nou tout se haisyen. Le la patri an danje, fòk nou retire la hen, nan ken nou pou n chita, ansanm avèk lot la pou n di, ah, fòn prou desisyon pou n retire pe ya, nan trou ke liye ya. Paske se nou k betel, se pa lot moun ki metel. Jounen jodi ya, ou y nan plenye ke, nou pa ka manje, nou pa ka manje, nou pa ka manje. Men depi ki le bagay sa komanse, frezi se, Les paysans ont à quitter la terre, ils pas planté encore des pistes du Duvalier. Parce que à l'époque, les Duvalier étaient là. Chaque jour, un grand événement, une grand fête nationale, ils invitaient tous les paysans étaient quitter monde pour venir participer. Donc, venez en vini, qui côté Mounsao des qui si soleil, matissant, zone saison qui zon est belle, donc ils ont commencé à faire des là, était là. Eh, mounsao était vraiment utile Duvalier parce que litais besoin nèg ça pour te utiliser n'importe côté dans des goti chichote nèg kap monte complot sortant di baga la gèt dans son oreille du valet paysan a quitté tête tout quitté tout ça Avant, journée aujourd'hui tout regardé toute tête monde yo qui débalisait. et puis nous tout vinn gonflé dans porte au n'a dit nous grand gounou nan misère mais pas jamme geyon grand chef pas jamme geyon grand député un grand sénateur un grand magistrat pas jamme une grand autorité qui dit qu'êtes monsieur nous pas qu'à vignes n'importe où, prises plein misère, plein grand goût. Tandis que nous guettés, nous guettés soleils, nous guettés rivières, tout là. Pour qui ça, nous pas utiliser, au moins pour ni gérer dossier grand goût, ça. Tout autant, c'est moun ka nous mange, vote nous pas jam plein. Parce que, l'orgon ti moun, tout l'idée, c'est manger, ka y dis mais ce qu'il a qu'à l'école. C'est ou même qui pou chita, qui pou ba petit ou manger. Sèt istwa kan pe devan moun blan, jè fin, ba y sa fon finanseman vel. Deja son wot tout jounen, son blan kap vin fè nou chita ansom. Nè fwa, mwen mèm baka chè di nou si mdè nan politik, komè tan donè tou? Lè ma desi de antre nan politik la, si bon diye vle, baka la pap kon sa tou. Paske lò se chef fòng y karakter, lò diwa batay fòng y karakter.

et ça que la république dominicaine cap calé quoi, le nous, comme ça, ont même, investi dans la terre. Et majorité mangeait cap débarqué dans le pays d'Haïti C'est Aïtien qui quitté la caille, qui allait la caille au et puis qui l'en bas encore. Attends, nous pas senti nous honte. Là, nous, si même, tout c'est république dominicaine a banné et puis n'a plein, nou nous, grand goût. Nous, guépil, nous, chita la bataille, faisait voler dans l'état, constitué et puis, c'est tout, et puis, al gaspiller l'argent. mais, c'est ça que pays, c'est ça. Donc, journée jodia, cette histoire de grand goût, grand goût, grand goût, grand goût, ça, c'est nous mettre grand dans nous pour nous foutre manger. Cette histoire de ONG, ONG, matin, midi, soir, et c'est pauvre li fait pays à vin pi pauvre toujours. Parce qu'elle fait moun yo vini pi paresse. Chita la tonne d'aide, tonne d'aide, tonne d'aide, Tandis que dans moment ça, nous follow, on fait getan on travail. Mais une équipe soufflante chou, on équipe tivisieux tout. Ki dwi yo pral batay pou peplè, yo rive se sa yo al di, dok se nomal. Jounen jodi ya, nou bezwe de moun ki kapab gade blan nanje, pou l di blan se ase. Pou l di blan, nou fini la, nou deside, pran responsabilite nou. Nou deside investi nan agrikiltur pou nou ekoman te kapab woleve ekonomi peyi ya. parce c'est, ça, nous gué. Faut que nous la capacité, je jodia, pour nous transformer matière première, Non seulement pour nous bailler peuple à manger, pour nous créer travail, et non seulement tou, e ça tout, pour nous vendre l'autre pays. Pour nous faire face et pour nous faire poids dans le marché économique mondial, là. Mais tout en ton Chita, là. Ouap manger. Ouap milliards on deme, on démi milliard dollars. on a 600 millions. combien millions Pour que on vienne gérer problème grand la la caillou. ou toujours dans grand parce qu'on pas pa produit. Se sa yo nou bezwen, freze se. Se sa yo nou bezwen. Dok, jounen jodi ya, ou ge chans, ou achete te deja. Kote ou rete ya. Logon ti si moun lakay ou ki fin manjons oranj, fwa di ma fi, mon garson, vinim montro ki sak fe wap manjons oranj, jounen jodi ya. Ou fel mette gren nan ambate, le leve, ou fel ouzele, ou fel reme bute pala, ou fel reme pe il. Ou se sa pou nou fe ? Et les oranges, ont a grandi dans 5, nan 10 ans. Si mon a grandi, tout, l'apprécie d'oranges pour le manger. Les sales, pas besoin qu'elles soient dans le livre, vous l'avez dit. L'orange, le cachiman, l'aricot. Tandis que va ne sont pas bien, les la manger seulement. Ça, quoi l'histoire Mon nom, c'est gros agronomes. Et puis, tout journée, jour, le nom, il ne va pas planter caoutchouc. expliquez moi si c'est caoutchouc à planter. Frère, c'est ça, bien-aimé, et solide, nous pourjourner aujourd'hui. Eh? Hey! Esko konè sou pou koreme ansam avek yon machan marinade ou pou kopa se menaj nan la viw On ga anson ka pe eksplike m bagay e la freze se Li fem konè si ke ou pou koreme ansam avek yon machan marinade ou pou koke menaj nan la viw Mè se kwa l'histoire? <laughs> machan marinade ou freze se Machan marinade la gonj an pou ren souen ou si tou lè la feti poul Mè hmm? se kwa l'histoire? Marinade la gonjel bon, kade nou, ou rachet si pes, ou fon bon ti epis freze se. Kade nou, beye bat marinade sa, ou kite l non frize pou l, pou l gonfole ou me tibi kabonat. Ou kite l wilou biye chou, e bi wap koupe marinade a ou kiye lage. E pou gon bon ti pikliz, ou bi yon fon bon ti sos avek chou, ou oh, la vache. ti tèt a rò sò. Ou bi sou pa jòn bagay sa yò, jòn an ti piepoul, ou fon ti sòs ou la ge marinad sa. Ayayay, frep amre. Ge la viwi sou tè da iti. Yò jòs pa vle rekonèt sa. Men pa ge bagay ki ka gò kon sa, pase an ti marinad pe yi freze se. Ak yon bon ti pikliz, yon bon ti sòs. Ayy ! Aïe, aïe, aïe! Et tu sa se ça, c'est celle, non, backfruit, taille, machin, naïti, ou à me Ou pas me ni, nan, n'est pas de backfruit, nous ferait pas. Ah, la vie, ça. Mais y'a fond, j'en là, pour disparaître toute tradition, nous, Mais bon, j'ai pis fort, n'a bataille, n'a bataille, et n'a continué bataille, pour jusqu'à ce que nous sauver pays d'Haïti, parce que c'est ça, qui pour nous. Yo wiken, gote yo wiken, debi wiken rive, wakobran lesa pale ti moun, la lesa se le gremoun, se le poun nou. <laughs> Eh, Sikre ken nou Yon semen kote na fatige kon nou Dok se moman pou nou pran plezi Se moman pou mette ambiyans nan bagay yo freze se Se moman tou pou mette vi nan koup baka la Bakal la tro fred Tou baka fe relasyon fred Takou nen chie Bakal la baka, baka ret kon sa Mete chale nan koup la Souwe koup la Paka ki chale Met di fe nan kaila E pi rele mwe yi pou wazinaj Fe di fe leve nan kaila Freze se fome di fe fome chale nan koup la Ke baga Et vous connaissez. Le week-end arrive comme ça, c'est le moment pour faire un tout ou dans la maison. Pour nous yon a courir de l'autre, pour nous faire un coup Adam et Eve, Garder non Pour nous faire pour nous faire La belle bagaille, mes amis, mon Dieu, créé. Les gars, garçons a couru pour cloche la faire. blodoc, blodoc, blodoc. Pour cloche la sonner et puis les moi sentir dépoter la fête Patap yo frap ansam nan fon lago. Oh, bon diye papa, gejwa, he? Ge la avi nan relasyon. Donk, se mwaman pou mette ti glou, biye ti ju nan bouch la, kade nou pou ap mette nan bouch bebya. A ah, la bagay dou, sa ah, la bagay bien, men fa bouch la bien brose, tou freze se. Ouais, Al fet ti beyin ansam a bebya, kade nou savon e dol, mette glou nan bouch ou, kade nou pousse nan figil, chou e a revel, he? Nou pa kachita la selman, chéri! Moje akwit! Chérie, t'es le bagaille. Chérie, ou t'es le pour moi? C'est quoi l'histoire? Faut nous jouer tout, faut nous jouer la vie, nous, hein? Faut nous jouer la relation, Depuis une fille de mariée, tout le bagaille finit. C'est quoi l'histoire? Moi-même, la je mariée, faut que je continue à cause à même, toujours. <laughs> C'est comme ça, ma Chaque jour, faut que pour le cause, même. Moi, chaque jour, faut me lever, m'a fait des surprises. Sakre be relasyon freze se An de pou finmaryo gen vyezel baglay Pi tout bagay fini Wap kaka tigren Evre, tou nouvo, tou douz <laughs> Wap kon sa Evre Kale sou an ton sos Neg la prete E bagay ki red oui Lo an finmaryo Pi kon fomde yo Kap foutman roujof Neg la pregret Lè kon sa Lè le ne Lè fi sa ton ben Aktivite garson Freze se Nèk sa go volim De pale pou l'fè Fomde yo oui? qu'a fait ma ça, l'a dit pourquoi ça me pas rencontre avant le mariage ça sont autres frères et sœurs pou nèg l'a dit si m pas hein? Pour marier hein pourquoi ça me pas avant ça sont route madame madame mari ou pas gain pas dire un choses comme ça même si ouais de o yo pour le faire tomber c'est pour le faire mes yeux pour le dire alléluia gloire m'a continuer avancer parce que bon dieu bon pas m'en Eh amen oui bon dieu m'en pas m'en elle fait tout choses pour moi ah, prends une souci, là, dieu, wap, prier. Ha, Les gonds, l'autre <laughs> Le qui, qui est belle, qui soucelle, bou, wap, qui t'es, gars, il apprend, l'apprend, net. Jusqu'à ce que la mort nous, sépare, pas que l'autre femme, c'est l'homme, oui, oui. En tout cas. Donc, ou même, messieurs, les bouffines, mari, y'aurait femmes, femme, ça avait dit toute bagarre, ok? on pas qu'on qu'une charme, encore. on pas qu'on qu'une, I love you. parle pas qu'une, si, I pas qu'une, si, pour fleurs. pas pour tes, cadeau. Ou pas pour tes, belle, si, culotte, encore. Oh, oh. E vre, chak le madame wap soti vwa, zi ap kopede ve, ap di, madame ou beloui, komou e la madame, bel bonjou oui? nan bel bonjou non, konsa. Madame, esko konon fom an pil, sa se lel koman sa lezoui, ret la. Wap fè madame ou sipriz. Wap konè. La vwazè koman se di madame ou an vwam. Nan dja kout nè go kap wap wala passe. Wap, wap ki te e gari. Donk fòm etè vin an relasyon an freze se. Donk ou mèm fòm le wikèn nan rive kon. Sa se mòman pou metè bel tikilote. Sou sotande ap wap souke dada sou, sou chèri ap wap chèkli. Ebi pou chèri ap voe la ajan. Aya! Fòm fè, fè strutiz pou mari ou! Ha uh ha -huh! ha! Fwa fè stryptiz pou mè a riv wè zè sè. Se mò mè pou mèt a... Pou rete se mè vèk bel ti kilot, bel ti soutien, epi pou ti mizi kap chante, epi wè vwen la jan. A san djou la la jan kap vwen ye, pou wè fè ti dansen. Mè si a se mò mè pou mèt bel ti boksew sou, pou wè fè ti gouye, fè ti detire pou mè dè mou. Sa fè lè kel kontan. La, pou rin nou wè ka nou relase dout jounen. Yeah, yeah. Je ri, je ri. Mè jan nou te kou debou, rik se kwa l'istwa. Fwa nou yon ka fè kel ot kont

Pa gen an mou la prez etan. Pa gen an mou la. Pafwa, fok ou konen tou. Nan relasyon nou ka fe kek ti kon kou pete. <laughs> ou nou yon ap pete zoulot. E pi nap griye dan nou. <laughs> A la dra ka baba. Ou yon foun fè sa? Ouy? Fon fè ti konkou nou wè samzou la, ti konkou manje, ti konkou pète. Nou fè tout ti konkou, fè ti blag nou, wè samzou la, ben yansam, prati plezi. Pa ki kompleks nan bagay yo, fòn vive la vi nou, apre sa pou mouri mouri nou, nou pa dwi fè ti sale. Mè di fè nan fwa e a freze se, bagay la tro fret, eh? Bagay la tro fret, moun ki nan vi ou la dwe kolon nou, li dwe patne ou, li dwe bou lgren ou, li dwe remè dan ou, li dwe moun fou, li dwe bou zami ou. Folla nan tout si konstans, ne pa dijon virel. Folla, ou pa ka goun ek selman. Monsiyon eten, euh, se monsiyon Inter... le prezident. Mwen ah, ah. mta maryan o prezident, sa mta fel pase. Hey, hey. Nek sa ke pou l metran soli pou l albayon disko pou pepla. Mta di cheri, an fon ale fwa pou moun disko mwen men. <laughs> e pi pwana bagay la bon pou mwen, pwana disko wap bien pase, se pou mfe justice pou prezident Jovenel Mouye. Gen gran moun nan kay la. Li te environ 11 nan aswe, Martin Moïse debake nan peyi ya nan vilokap. Mayoblan lousou li, yon jip noua, se konsa li tapral prezante devan la pres pou l'explike retou li nan peyi da Haiti apre yo fin asasini prezident Jovenel Moïse laka el. Devan la pres ak popilasyon noua, Martin deklare jistis pou prezident Jovenel Moïse el prek. pou lal repon n kesyon la jistis korekteman. Me atensyon, padan matin rive nan peyi ya, get wak wou evenman ki pral pase. E aksyon sa pouve kle, bagay yo pral redwi nan peyi ya. Paske jan matin kope la, ou kwe asasen wap ka sipote bagay sa, maman pitit, mary senti, pral ekslike yo. Yon chaboule, yon polisye 28e promosyon pedi la vil, sebi lan yon operasyon la polis talmene nan matisan. Divers lot polisye manifeste me kontatman yo, a koz yo tapman de renfan, malerezman, yo pa jwen. Men li important pou konen, eske se operasyon la polis talmene nan ki objektif eske yo tapman de renfan vre? Ge bagay pou konen wii, oui. janti profep kreol la di, Ler bez weti e yon chen? Se raj ou dil genye, denouvo anvoye yo, pi red pase foute. Depi la yo rentre nan peyi ya, mesi yo pasi si span bay eksplikasyon. Tan zan tan la feyo rakonte, kanta apoulanbe ak Andre Michel, mesi sa otounen la singal nan ekslike kriz ak akon politik, malgre tout prev mesi yo bay, akon a demonte kanmem. Kis ak pase ? Sak feb lan, pa machè nan logik negyo. Mbra lè ki slike ou, kom ti bo feb kreol la di. Se lè bou wik fin de san mon, lè sa, wap konè si koupyon l pap kasi. Se sou parol sa map di ou bienvini, padan map evite ou rale chèz ou chita. Fou konsomi, en fò pa ou rentre la kayou. Se on plezi, mbral ba tout ou tout tribo ta isa ou naboti mamit, san retire, san metel. Matin pa vin pou venjans, ni pou revansh, me, Li vin cheche jistis pou Maril ak prezidal ki te asasine nan jou ki te 7 jye 2021 ki sot pase alal. Debake Matin, debake. Moun nanon ak divers lot depatman an peyi ya tabad bravo. E menm di, anfen, maman nou rive. Me sak tabral koman se etone moun, Matin rive, gros sekirite blan lred boden yel. Ha! Moun pa katro kole se rezouman dam nan nou. A la traka papa E nou konen dosye sekiritè blan sa pa borisit Bay neg an pil tèt fè mal La yo we kome o te ka arrive sou Matin pou elimine l Kome o te ka met ket polisè ki pou traye yanko Men malerezman Matin netè li jan papa Li vole piro, li tou debake Avet staf sekiritè l Neg ka fè anten Neg ki gen zye devan deye Ou kompren? Dok sa moun sa yo Matin debake nan peyi da iti Paske logon blan ka bo sekiritè c'est pas un caprice côté que je mange marie nad qui oublie si on VIP et la sécurise mais c'est un qui regarde nous il y a et puis si on sait comme ça des angos robots je vais vivre dans la tête tellement il y a un civile mettre contrôle matin puis intelligent pas si donc rive matin rive ensemble avec mon sayo en pile moun commence à se dire « Qu'est-ce qui a passé comme ça et nous sujet qui impacte ça t'est fait avant Lèkèl te debakè vin nan anterman prezidant, an pil moun de frustre fachè, paske Matin Moïse te pran, mèm de GPNH la, tan kou an sepsi to aè, mèm sekurite yo pat vel, tou a rapoche Leon Charles, paske se la polisa anko, ki te livre maril, ki te ren, mèsenè yo rentre fasil kon sa, an de dan la kay li pou al touye maril. Don, li mèm li oblige mète plus pridansè, e, nan situasyon li e la, li vin rivel pa ka fe la polis la konfians. Non, li pa ka fe la polis la konfians, e nou ka pa bwa nan tout sa ka pase, la polis sa li men, li men le nan tout sos. Li vin dounen eh, pat tomat, gen moun ki pa manje pat tomat, la polis vin dounen dlo nan sos. Tout kote oujwen ni kanmen. Dezyem aksyon ki ta pre al pase, ak yon bel bouke fle, bouji li men, nan men maswaya, Matin Moïse pat katan nan demè pou lte leve pou lta louè maril. Men mèm jou swa sa, li te tou debake kote prezident Jovenel Moïse, li tal fon ti pale ansan makli. Lèl tap antre mèdam matmoazèl zè mèsyè, e bie se te sou yon tapi blè, li tap defile rentre, kote o te antere prezident Jovenel Moïse, jou ki te 23 jiyè 2021. Lè matin rive devan simityè, hmpf, Jeb flèl nan men, li tap pral depo zèl, el tap pral pran yon bon ti boutan, tèt bèsè, devan foto prezident Jovenel Moïse, li tap pale nan kel ansan makli. Pou an pil moun ki tap suiv elvenman sa, santi peyi da Haiti pral chok ouvelan nan men asasen yo ki tèt ouye prezident. Paske, page person ki kapap detounen yon mòs ou chimel, san l pa bezwen, e debakè nan bitasyon pou fè konè pou antren nan la kouwa. pou mande pasaj ak limye. E jen sa, ki vle di an pil bagay pou chak gen a isye, an tan de deklarasyon, ansye premier dam nan. Mèdam matmoazèl zè mèsyè. Mavsal, tout auditeur, tout espectateur, tout televizyon ki la, avèk radio ki la, pou sou sa ki sou ti poropès, avèk sa ki nan departement, Mwen vle diyo ke mwen kontan aswaya poske finalman mwen retoune lakay kom mwen toujou di lakay se lakay mwen retoune pou plujer rej mwen retoune poske fom te retoune mwen pat kare te deyo anko lakay te manke mwen mwen retoune poske fomal pason minu birokeman sou tom prezident fomal welp mwen foti pale pou nou ka rade kom mwen pe ya ye la tetan ba ki sakap fet mwen retoune poske m senti moun yo, yo te manke m tou, pou ak kèy kèm vwen. Ma pek skuze m tou m opre de yo, poske vola yo te prevoal pou 10 jèr depi maten. Me malorozman, avyon te konti problem, se kou li am vini vive. Gran pil moun ki pat karete, malorozman yale, me gran pil moun tou yo di m kapten mou de yo. Ma pek skuze m opre de moun ki talè ou ki pat karete yo. Me kompren sa, men, fò yo konen ke nan depatman, ma potoune, poske kou li am avyen plus tan, Fom bin pala aveyo, fom bin manja aveyo, fom bin domya aveyo. Paske program kem de konan feyo, ma pou pou komanse feyo traver forasyon. Sa le di ede moun yo plate kafe, ede moun yo plate kakao, kote gen dlo ki ka ouze, ede yo avek di ri, mayi, poa, paske si pa gen manje gen pil lot bagay ki pa ka fete. Dok mwen la, mwen wotone mwen vin travay, e mwen kontan de akoy ke mwen jwenn, men espere ke... Mèm si komba ap kontinuye, komba ap difisil, mèm bagay yo nap ka fè yo, poske mm -hmm. jan pe yay al bakale, jan pepla yal bakale kon sa, fonk bagay yo chanje. Mèm si yon pi. A ki soti moun rive, e kisi yo kabay se, moun moun nanay se? Mwen se pwemye kesyon sa, se lwen mwen te pwemye repon. Mwen kontan ke moun tounen, poske lakay se lakay, mwen pat kare de dwe yo. Justice pou Prezident Jovenel Moïse. Se sa apil ap moun aptan, e Martin di l pre pou la l repon n kesyon la jistis. E sa apge pou fet nanjou kap 6 oktob kap vinila. Si Martin pre la l repon n kesyon, Premier Ministre Ariel Henry ki di, piyes moun pa ka detounen l sou cheme li. Donk, li menm tou fok li tal ba eksplikasyon sou relasyon li menm ansamak badyo. Biye ke li fe konen, li pa souje anye. Paske, apel sa apat importan. Yon deklarasyon ke person pa kwa nan li, an tou ka, nan prete tan pou n konen, koman bagay la pral, ye nan jou kab vini yo la, paske m senti koun ya politik la pral ge sas. Menan matmozèl zè mensyè, ma plan se apel sa, ou menm ki gen yon moun konsa ki zanmyon, ki fanyon, ke w konen ki nan wazinajou, yon moun ki kon fè portre, ak kreyon ki kon drase... wè sa mdou la fè desè sou fèy blanche... ki an Republik Dominikèn... yon moun ki kon fè desè sou fèy blanche... ak kreyon... ki an Republik Dominikèn... pa ezite kontakte nou nan 305-731-6742... tanpri... fè sa pou nou sap... itil nou anpil... ou mèm ki tan de mesaj sa... Ki gen jan de moun sa yo nan entouraj yo, jan de ati sa yo, tan pri, fe mensaj la pase pou nou, di yo kontakte nou nan 305-731-6742. Li gen pou l kontakte nou jiska 4, jiska 4. 4 oktob, moun zagen pou l kontakte nou sa se denye delea. Tan pri souple, fe mensaj la pase pou mwen, men chèr fanatik. Men an matmoselle se mèsyè, insolite nou pou jounen jodia, men eh bien. Joun ap gade la, sa son ti fòm, o ti fòm moun ki deson, ki vin dravay. De fòm mèm se vot lò kon anvi pren plèzi lò, men se sè. E la moun sa va pren plèzi yon an kayou, se pati kon zè piti. Si tou lè a fè bon ti manje pou maryou, an tende. la brase yon ba ou avan twa, je nan ve ryan. <laughs> e eh, mati kwa se biti nou preze se? E, eh, la kou sa ti fom douz? Ha <laughs> ha, sou kwa m mati man demari ou? Ha ha, a mati nan ti fom douz? E, eh, si ou kwa m mati,

vous là avec papa des fois hein? bon, oh! il y a des a douze fois c'est ce c'est pas faute yo bah il a douze fois pour hein on dit vient bien olé on t'y patate collé comme ça il y a bon en bas de lui que t'y là dedans oh les comme ça va bah il vit on s'en cache sous quatre pattes ah je papa a des patrons qu'on ouais patron tellement son nég né capable d'ouvrir un grand chef un grand fonctionnaire et pour croiser patron ça Eh? Nan kou lwa, inè dezè di manta, mache sou kat pat pou lal kote Sevent la. Se la. Bagay pa feboul, pa pi jan mache kat pat devon nou. Amè, Sevent yon kon pwisans, pwisans. Kwen se sevinè mè Sevent yon kon pwisans. Lè kon sa, madèm nan kou mwadi dwey, Oula, ou un tel... Oula, ou un tel Ou s'en tiens, moi, nous te prenons près pour venir prendre pren pou marie Pas prendre pren, le madame. <laughs> Et marie qui marche dans la logique. je ne baille pas <laughs> Ah, Dieu l'a ça, ça. Sous quatre pattes, oui, gens marchent. Eh? Ils sont têtes, points de pied. sous tête, pied. pour la quitter, pou madame, ni pied. Ils sont Fote a pose tè tou kèsyon, ki sa servant lage nan jom ni ki fè, mari ou pa karet nan kabon nan sa magou. Avon revò kon servant, li e potan pou pose tè tou kèsyon sa. Ki sak pase bagay pou la, ki fè mari ou oblige, ki te kabon nan pou, pou la lan chom servant lan. E pa blie tou franse sebyen ime, lè kon a fatige bay lapidous. <laughs> Fatigué bagay la douce Parce que les tiservantes le fin fait journée. à travail, la faire manger. Ou même ou coucher. Ou après Ou bien on dans a travail Et après de l'autre affaire. Mais tiservantes le même, il levait 4 h du matin. garder non. Il passe, toile mouille, il s'y faire manger fait manger, il lave, il fait tout. Dans l'après-midi, elle prend la vieille. Il faut coucher. On font coucher comme ça petite N'est pas de massage. N'est pas de petit passé, mais vous Allez, Ah, Adieu, la vie. N'est pas de passe, passé, mais vous Allez, oui, frères et sœurs. Là, on va prendre plaisir comme ça. Il n'est pas de choses bien jouées. En tout cas, on quitte ça là pour ne pas faire ça. Frère et sœurs, bien-aimés, eh bien, hier, la police était en matisse. Eh bien, jusqu'à présent, nous n'avons pas qu'à dire si son opération qui t'a déroulé. Men gen yon chak ki boule, e nou selman sa tou, gen yon polisye ki perdi la vi li. E nou ka pa boue atrave rezo sosyal yo te gen voyes ki tap si ki le, polisye ki te fache, ki te neve, ki di, natman de renfort, men si yo envaye nou, e pi nou pa kaje renfort. Bon, sa fe tris, sa fe led, paske nou sonje sa ki te pase 12 mas l'anè denye nan dosye Vilaj de Diyo, e eh myen yer so la ankon yon chaboule e yon polisye pedi la vile. Me, frase sa bien eme ke de bagay pou nou kompran. Konsi a ri de bagay ka pase osen la polis, populasyon pa beswe konen l'mesye. Len al nou operasyon, si nou yvon bo man bal nou fini, fon konen tou kom etan done Ou militer se mak la polis se de bagay diferan. Militer ap ap tire nepot fason sil ba wab an di devan. Men nou son jayon fwa te go polisye ke te sou tet komisari ya matisre pi ka pete bal rrrrrrrrrr. Ou pa ba vide bal kon sa. An ou pa fel kon sa, an ou pa ka vide bal kon sa. Ou pa wab an di wab vide bal. Abre sa plip plip le, wab an di a re si de si de. Fwa tak sou le so bagon grin bal bouti rien kon. An ou pa ka fe foli. Paske mèsyor tou ki chita nan chablèn de ya, bo oh mè zami nou konfotal, yo mè tire nou pap grèmè. Eske se pou sa ou te drena la polis? Si de feble sa yo, fòm si spon pataj yo, paske a chak fòa nou fòm bagay kon sa, se bandiya nou bay plis piye sou nou. Se bandiya nou fè vin pi pwisan, paske la polis ren bandiya pwisan tou. Koman fè nante pasi yo, lego polis yon kote, de pi bandiya konen la se kouri pou l'kouri. Parce que là, ça a un policier des caractères, ce n'est pas un monde qui a pleini. C'est quoi l'histoire C'est quoi l'histoire Nous comptons ça pour nous faire, pour que nous jouions un renfort plus vite que possible. Dégagez-nous, parce que je ne ça au Cap-Partagier. Hein? Il y aura une population frustrée. Et non seulement ça, tout. nous faisons des à vie Donc, en ce sens, les bonnes opérations qu'a a faites, Fok nou konen ge ase bal la. Koman fe bal nou touj wap fini? Ki sak fe bal nou touj wap fini? Nou pa jom gwo kantite bal ki disponib. La na fe jan de bagay sa ou. Sa pa fe sens. E frese se bien eme nan mouman la tou kon bagay pou nou kompran. Paske gonseri de ansyen chef Ancien chef police, ouai Samdoula, qui a fait la navette dans l'air, qui a fait la conférence à gauche à droite parce qu'au même, il y a des solutions patati patata. Parce que dans le pays d'Haïti, même, j'en ai expliqué nous hier, yeah. depuis, ils ont besoin de choses. Ils ont besoin de retirer les gens de leur poste. Yo ils ont créé un climat pour prouver aux gens que ça n'est pas Même, j'en suis avec l'armée d'Haïti. Eh bien, l'armée est là, la, elle est connue avec l'armée. Gros série de groupes, gang, ils n'ont pas le temps former. Eh bien, ça au fait, ils prouvent que c'est l'armée qui bête nous. C'est pas bon, font une qu'on Quand fin vont faire une nous formons la police qui s'en fout de sans balle. Je ne veux pas dire que ça n'a là-dedans. Qui connaît que pas le résister parce que monsieur, ils ont les pile lâchés un pile début pour créer un groupes, gang, dans chaque secteur. et eh bien, sortons d'ici. Ils font graser l'armée ou même qui sont présidents sans cervelle ou pas ouais ou pas comprendre parce que jouer, tu as joué ensemble à quoi ou même ouais solution pour trois jours yo même yo gétant passé pour 50 ans qui était là pour est-ce qu'on comprend la situation yo gétant passé 50 ans qui était là pour donc un président qui a toujours monté la bataille pour 5 ans yo même dans l'école yo fait font lavage cerveau pour 50 ans c'est comme ça au travail c'est comme ça au travail pour nous faut ne comprenne comprendre situation frère. Koun ya la, le ou fin graze la me, jounen joun di agat ki sa nou gen nan peyi ya. Yon prezident tante pou l vini pou l remonte la me ya anka, ki sa l di, oh oh, la me wak katedral, yo pa sel nan rentete. Yo di yo pa aksepte, kominote internasyonal kapan kwa. Me sa pa fe sens. This is my country, frezi se. Mem jan ansama fek gwo responsab nan Texas te la, li fe kompran, si Biden pa sel pral pral desisyon, contre policier cow-boy yo, pour le révoquer et bien lui-même là bas au travail parce que Biden pas b bi gérer sacre la souveraineté Il faut lui-même lui gérer bout terre parce que ce pays il faut le contrôler n'importe monde pas va rentrer comme ça cette déclaration le fait donc c'est ça bien aimé monsieur Sayo qui venir créer tout groupe gang yo. donc c'est toujours comme ça bagarre là immédiatement bagarre là dégénéré. yo fin fait ça au te pour yo faire ils viennent mettre le pays à tête ba, en bas, rendre président pas qu'à fond travail. ça qui pourrait le passer après, c'est probablement qu'il y une intervention militaire, tandis qu'on y a des militaires dans pays qui les crassent. comprends bien, oui Nous crassons les militaires pour ne pas créer des ordres, pour ne pas faire ça, nous voulons, pour ne pas voler. Parce que les Monsieur, n'y a pas de possibilité pour voler, pas de possibilité pour que vous fassiez ça, pas ça, parce que le président, en il dit, messieurs, ça ne va pas passer, eh bien, vous créez un gang qui pourrait avoir des problèmes. Mais après, le président final, dans y a moment ça il a besoin de faire l'argent, a, faut créer un moyen pour y détruire de des tuyaux, pour qu'il capable de fonctionner en toute liberté, pour tout business, pour tout machin net pour qu'il dans pays d'Haïti. Qu'il y a là, ça qui va le passer. Mais c'est si ça encore. ils pral créé un lot climat et sécurité. faire pral fait gang à tirer à gang pour prouver communauté internationale là que PIA pas qu'à diriger. Faut intervention militaire pour venir nettoyer pays qui pour ramasser les âmes Est-ce qu'elle comprenne? y a là, intervention militaire ça vini tcha Tout le monde y entraîne en tout. Eh bien, force étrangère sous sol là, y'a fonctionné, y'a libre, y'a une transition ils y'a volé tout le monde à l'aise. Est-ce qu'on comprend la situation Et puis, les finit volé, voler, ils tout le gamme, ils trouvent, parce qu'ils pas besoin encore. Les vole finnent voler, immédiatement, l'autre président bral remonte encore, parce qu'il bral une caisse l'État à zéro, ça bral fait que les là, pral choix pour voir comment il est capable de faire l'argent entre dans la caisse l'État. Ils bralent réviser, puis le contrat contre l'argent fait dans le pays. Ils bralent, dit, monsieur, eux, un, eh, eh, messieurs, ça va pas arrêter comme ça. Il faut que ça change. Non, n'a pas volé trop, nous a trop, m'a a contre ça. Vous y hein? Même encore, petit groupe petit groupe, ils ont commencé à former groupe gang. Y a formé à gauche, y a formé à droite. Et puis, on a volé un kidnappé à gauche. Rrr, on a volé un kidnappé à droite. Beaucoup de bandits apprennent son démon. Vous, vous, dans les autres groupes, ça, même la programmation camion marchandises. C'est comme ça, ils ont commencé à troubler. Ils ont troublé. Il y Parce que vous-même, vous toujours dans les yeux. Vous n'êtes pas victime d'insécurité. C'est comme ça que ça va fonctionner, Donc, je vous dis que ça va passer là. Et pour vous, e Léon Chalalalé. Comme si nous voulons. Regardez bien comprendre. C'est pour vous, e, Léon Chalalalé. Et comme yo ça, vous faites Déjà, vous créez un climat pour marrer, pour mettre un anti-souliot, pour ne pas faire rien. Donc... Jounen jò di ak, i va le gwo la onk la anba jè le yon chal. I va ka mette yon bakot. Fè le yon chal mette yon bakot sou kapap. Il n'y a pas qu'à mettre en peu code. Parce que dès que vous êtes accepté, parler ensemble avec les gens, machiner en logique, bien dans la boue ensemble, eh bien, pas qu'on ne parle pas de pas qu'on ne décide pas de prendre une décision. Vraiment, on capable de garder. Tandis que la police elle-même so a dans so la gang, gang a entré dans la police. Donc, nous sommes crasés dans le bouillon. Toutes les choses sont mélangées ensemble dans le pays. Donc, monsieur, si c'est policier policiers... Donk, se nou tout ki pou fe fos institisyon. Le, ou nabre le, woy, amway, bay, se sisel. Men, se kwa l'histoire? Se kwa l'histoire? Sa pouve ke ande dan la polis la gou ekip tret. E nou selman sa tou institisyon an fon an plizye moso. Sil bak raze se chans. Li get an fon an plizye moso. Paske jan de koze sa yo. Populasyon an pa bezon tan. De li yo pa bezon kon febles. Nou plente. Wop! An menm tan, nou son polisye ki domine. E nou soumi anka. Mais ça n'a pas fait sens, monsieur. Nous plaignons trop. Si ce n'est pas nous dénoncer, nous dénoncer, c'est action. Parce que policiers, chaque de policier, sont liés. sont Donc, en ce sens, qu'est-ce que nous ensemble pour nous nou nou faire travail, nous prenons formation normalement. Nous avons qui ça pour nous faire. Là, nous dans ce genre de situation. Si ce pas nous plaignons, nous plaignons trop. C'est action pour nous commencer à poser. Sak fen pe ase ma chen ma chesou li. Pa gen de lan mo, sou sel lan mo gen fwa m di nou sa. Nou ka toujou pe soufrans nan. Ouwa sa mdou la, me pa gen de lan mo. Sou tentre nou bagay fwa kon nan ki sou tentre ya. Zam sa ou te bo pote ya. Se pa pou te kale chel be. Ma chase na te flan ne. Fe poz mou te nan chagade nou aposte. Kon ki travay ou te gen pou fe. Donk je ne je di a man. Mem m konen sou travay ki tre denje map fe ya. Ebyen nou sos pa pe gen nan moun dam pou m fel. Même gens ou même, ou ces policiers, mettre des gens dans le monde pour faire du travail pour là, il n'y a pas de gens qui font peur. Même paix. Même les gens dans le monde. Il y a des gen gens dans le monde. Que nous, dans l'institution, nous sommes 16 000. Est-ce que les bandits ont 16 000 Non, pas 16 000. Si nous voulons mettre la paix dans le pays, nous ne pouvons pas mettre la volonté de nous payer, c'est parce que les bandits ont ils ne sont pas trop nous. Donc, les gens de l'activité, ça arrive parce que dernièrement là, je regardé un groupe qui a posté, qui a fait photo ensemble avec Badia, là Pour qui ça tout plein, ça? Pour qui ça tout crié ça? Nous quittons en bas, nous trois petits messieurs. Faut me suspendre avec les gens des Parce que, depuis pour vous nous avons un tel là, un tel là, ce sont obstacles pour eux parce que vous une série de dossiers, vous connaissent, un tel là, vous avez le fait Li pap aksepte ofèl et bien faut créer un moyen pour envoyer ça aller pour l'autre et l'autre il va le prendre c'est mon travail qui plus sérieux le bra le faire non c'est scale la ville fait parce c'est tout monde dans le pays d'Haïti tout grand chef voici scale yo vin fait et au con côté bagaille la belle frère c'est ça. aux états unis l'homme n'a travail pour CIA l'homme mon a caché le cacher colis et qui a mené une enquête il fait ville bien ces pièces monde ne connait s'il n'ont bagaille comme ça Mwen ha iti se toujoun plezi, o map travayab la. Mwen se si a e, yeyeyeyeyeyeye, gado mwet se. Gado ou se zemese, sa pouve nou kom, nap chèche ou nou, nap chèche grade. Mwen se kwa l'histoire? Mwen men, mwen sa tel senatèmye, mwen se nan pale map travayab. Mwen panan la ou ya, ou se polise vi se konsa wap trete lot sak nan la riye. Mwen men, nan vilaj de Diyon, bako nan le kote konsan. Mati san nou, se nan pale mwap travay. Nou tout ap chache plas pale. Tadi ke, yo te forme nou, fwa ka peret nan la ria, fwa ka nan pe al fe operasyon, me kou yo voye nou nan operasyon, nou preske mouri, tet nan ap fe nou mal, nan ap kriye a goch, nou pa jam ge bal. Se kwa l'histoire? Se kwa l'histoire? Sa nouye, nou ye? Eske se pa solda nou ye? Paske lopral nou misyon, forme te operasyon, Tout sa nan tè tou, balou ka fini, si balou fini, ki sa wap fè. E anvan balou la fini, ki sa so suppose fè. Se pa lè nou finrive plop plop sou le tère, lè sa pou nap. Ouay, anway nap pè tèrel. Lè anvoye nou seksis, nou misyon tou. Nou mèm ki an dan, ki an dan nan nan bagay la. Fon toujou bete nan tèt, nou sa ka rive. Komunikasyon koupe, ansem avèk sa ki deyo. Fok nou mèm antre nou, nou golot plan. Nou toujwa bati son sel plan. Ou pa sa ouve mè sè nè yo, yo fin touye prezident pou yo. Ebyen sa ki pase, mè sè nè yo nan prise, pi yo mèm yon barajia, yon apete bwet bwet. Sa pouve ke, a yi se se pa moun ou ka fè plan ansem ak li. Mèm nan fè mal la yo tra yo tou. A la tra ka pou la ave ka ite. Fwè se se bende, mè chayi sot sou tèt li tombe sou zepol. Lan mèr Josef, ansem avèk André Michel. Bon, ne se sa ou mèm bakon sak pase yo. Mè, Semble de envoye sa yo, pi red pa se foute, oui. Non, se pa blak. De envoye sa yo, pi red pa se foute. Rivene se sa yo, rivene peyi da iti. Yo feneg pale takou jako repet. Ou samdou, yo feneg chante takou la singal. La politik, la kriz, kriz, la politik, la kom politik. Se kon sa bagay la iti. akopoun gouvenans apese, peryade terime, pouvoa bisefal, trisefal, fal, fal. Besi yo fe kwe la singal yo chante dem. <laughs> Esi yo, ala bagay ki ret ou le gran moun reta gran moun. <laughs> Koto kon wè pati sa, gran moun reta gran moun, jamè nan la vi gran moun ba mwen reta gran moun. <laughs> Me, gran moun nan peyi da iti yo reta gran moun bla. Son seri de moun ou te ka di, yo kabre responsabilite tet yo, me yo stil toujou re ta moun. Ou pa kol wè nan peyi da iti, ti neg la ge 30 an, eh? li ge 35 an yi ka yi parel, se kwa l'istwa moun? Gè moun la ka yi mwap flan kode yo, yi ap flan kode yo kamem. A yi mwem mwem depi 1918-19, non yo di gade nou, chèche travay ou fè pitit film, wak ap ran yi pav nan ka. <laughs> ou ge 35 ou ge 36 ou ka yi pav, se kwa l'istwa moun? Nan pe ale 30 yo, jom wap bagay sa yo. 35-36 an me, ki wap kite kaj sa. Pase, sa pou ve son ekip gran moun ki reta gran moun, negla go, senatel, go depite, 40, li gen 40, liberal nan 50 ten, epi koun ya le stil toujou reta blan. Men se kwa l'istwa? Yo stil toujou ap fin fes kal nan pe ya pou blan. Adje la vi. Koun ya, kom si men syon son ekip de zon, nou kone pen li men, ki gen yon divez gwo lide politik, restan vek, byensur, takou, Joseph Lambert, Evans Paul, Pasha Vop, Marie de Nicolode, Ghislaine Monpremier, Joseph Manès, de emisè amerikèn yo, ansanm avek, Matt Andre Michel. Ebyen, yon te fonti chita pale, sou kesyon de kriz, kap travense peyi da Haiti. Po te pawol, sekte demokratik la, te pran la pawol, Li di li rekonet situasyon ki tre difisil, me li rete akroche ansam avek akor gouvenans apese e efikas la, padan ke la soulinye pa ge provizyon legal pou chwazi yon prezident provizwa. Me si André Michel ple de pou ke yo mete an ev akor palia, donk ki konsiste... pou ke yo kapab realize proses diferent masakyo, elaborasyon nouvel konstitisyon, ansanman vek akompanyeman teknik pou la polis. Kantan pou l'anbe, li mem li deklare, me la desisyon se gye yon akon laj, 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 plou laj ke laj. Pendan ke l ta fè rapel sa, sinyate penyo, déjà fait choix de lui pour qu'il vienne président de la république de la transition. Il <laughs> propose pour que vous capable fait, faire une fusion pour que Ariel Henry, toujours gardé primature, et constitue un triumvara, donc ça veut dire un pouvoir à trois têtes, avec divers représentants sectaires. Yon. pandan yo ap mette la den l'tou, jo vene l'isyo, pou yo kapab dirije peyi ya nan proche eleksyon. Sa se parol nan bouchyo, men yo bon kon jom kapab akompli. Bon, edan matmoasel se mesyon ap rete tan, paske Odey Michel vle toujou sa primatur e... Mm, Monsiou Henry, tandike l'anbe li mem li vle yon bagay lajman laj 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 pou l'prezident. A la traka pou la ve kaiten, paske men si yo santi si pou yo ta prezident, yo fè trope fò, donk an se sens bagay la komplike. E a chak fò, le blan di, eleksyon wap wè volim kidnapin nan, augmente pi red nan dadanou, paske fòk men si yo jen asè de la jan pou yo achete eleksyon. Se pa pou sa rezon wè yo kaze kaipe ya, se pa mwen kap di nou sa tou nou kone sa. c'est pas pour ça raison de faire ça parce que ça de pas que des bagailles yopap qu'à français marque pas fini contre moun yopopop bien mais l'homme est moun payé au formé car et puis yopka chté l'eau ouais ça me samtouler ou, ou acheter tel bureau de vote à la tracane pay nous faisons venir nous sous coquin après ça nous sortis pour notre avis nous moun. Non, explique nous faisons venir nous a fait coquin pour yop et pas pour tête nous n'a fait non pour yop n'a fait oui pour yop n'a fait coquin après ça pour nous sortir pour notre avis Donk, paske yo kone nan peyi da iti, dosye vot la, sa pa egziste vre freze se. Nou kon sa, dosye al vote, yo konote vote tel sitwayen, seli bem ka prezident, sa pa egziste. La jok ba eleksyon. Mwen men map responsabilite mboum di nou. La jok ba eleksyon nan peyi da iti. La jok ba li. E folin kidnap in so akap fet la. Gopil la jose eleksyon lbrel fe. <tous> en tou ka, ki vivra vera. Mè ki mou ra kakara. Frè se se bine mè, biye vini nan Haiti la republik de koke. Kaman mwen vek a kompran? Pon sel neg ap fe 42 milyon dola pa mwa nan gaz. Tadi ke, le Etasuni ap ede Haiti, se 20 milyon, 30 milyon la bay, wè sa mdou la pou retire moun nan rangou, pou ede peyizan. Tadi ke, on sel moun nan peyi ap fe 42 milyon. Pon se te tou kesyon sa, Comment comprendre parti ça, Frédéric Comment comprendre parti ça Pour les États-Unis, il y a 30, il y a 40 millions pour faire travail. Tandis que l'équipe elle-même, lui seulement un mois seulement, 40 millions, elle fait 42 millions pour compter. Comprendre bien, oui. Est-ce que le pays d'Haïti est pauvre Non, le pays n'est pas pauvre. Le pays n'est pas chambon, Frédéric. On sait que le campé, fait 100 combien de millions. Tandikè lè blan li mèm la pèdè, la vina 15 milyon. Sa se bouda mounen liye pou yo. Lò nè kampè pou kote li, la fè 12 milyon, plis li mette ankon direkter jeneral li ka fè 8 milyon, avè di sa fè 20 milyon an tou. Ha, ah, freze se, komprenn byen, eske peyi a pov, se paske nou pa mette tèt nou sou zépol nou. Yo fè nou tou nou pakèt ban, sa pat yo metten anpye yo. Le ou pran nou yo mette nou chef nou pose son bagay, nou ya pouton sa ave yo nou stil doujou ap travay. Konkpon miye situasyon ou? Pon be yige tout l'ajan la sa ka boule la dan, en tel ap pran koumye mil yo le mwa, en tel ap furemel nan kes leta, sa pran koumye mil, sa ap pran sa ap pran. Dok, kon yon sa ki pran l'pase apre, ou tan de peyi bagen ajan, nou pa ka fe sisi, nou pa ka fe eliksyo. Tadi ke tout l'ajan la sa yo ap pase nan peyi ya. Pose tet nou kesyon, eske tet nou doat? Eske tet nou doat? Paske defwa gede emilyasyon, gede lajan wale prete a letreje, la te aote ka jen kom la, lajan la. Et c'est pas pour sans raison, même si autant d'insécurité a fait rage dans le pays d'Haïti, une série de monde, une série de gros bourgeois dans le pays d'Haïti qui peuvent jamais abandonner. Ils ont là dans le pays, ils ont toujours fait l'argent. Parce que, connaît, dans n'importe pays, dans n'importe l'autre pays sous la terre où ils ont pas faire volume l'argent, ça, qu'ils fait dans le pays d'Haïti. Comme étant donné, qu'on équipe bonne sans cervelle, qui prend pour papa, qui prend pour bon Dieu, qui toujours croit son tinec tête grine pareille au fait du mal, là, prend décision. Pour que les gens qui fêtent dans le pays nous même encore nous mettons ensemble avec nos mangeons. Donc, nous y a là. Mais est-ce que la situation n'est nous nous améliorée En tout cas, qui vivra, verra. Mais qui mourra, carquera. Haïti, c'est la république des coquets. Je vous remercie parce que vous suivi avec attention. Et merci pour la fidélité et la patience. Je vous remercie parce que vous n'avez pas de bras pour Parce que c'est la même celle qui est capable de protéger la vie et la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. N'a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir. À la prochaine.